81 47 36 18. Moun yo genlè pa vle minit Natcom nan, Pierre. Sa k pase oubyen yo pa gen minit pou yo rele? Ok, an nou gade, nou pral fè yon lòt bagay wi la. Nou pral fè yon lòt bagay, nou pral jwe yon ti mizik epi n ap tounen toutalè. M ta vle jwe, rejwe mizik Guy Wewe a wi. M ta vle rejwe l, paske fò m ba Guy Wewe love la. Paske se vye zanmi nou. Nou gen, bon, genlè gon apèl. Ban m pran moun sa. Alo, bonjou. Alo? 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 Alo, bonjou. Alo? Waw. Rele ankò paske nou pa tande w byen. Apèl lan pase, se moun nan genlè pa pale, Mèt Pyè. Moun nan genlè pa pale. Reponn sa mwen, Mèt Pyè. Reponn moun sa mwen, talè. Ou ka rele ankò, 41 47 36 18, ou ka rele nou ankò, pa gen pwoblèm. Ou ka toujou rele jisteman pou jwenn minit sou telefòn ou. M panse se enteresan. Ann di moun yo kontinye plase apèl yo. Ok? Ban m tcheke. Alo, bonjou. Wi, alo? Waw, moun nan kouri kite. Ok, an nou jwe yon ti mizik la epi n ap tounen toutalè. Ou kapab kontinye, pandan mizik la ap jwe, ou ka kontinye rele. M pa kwè sa ap deranje, ou ka kontinye plase apèl la. Alo, bonjou. Sa k ap fèt? Bon, nou trè byen, wi. Nou trè byen. Kote w branche radyo an la? Nan ki zòn? Nan ki zòn? Letan Repayan. Letan Repayan? Wi. Ok, kòman radyo a pase bò lakay ou? Ah, n ap byen pase la, wi. Ok, ki mesaj w ap bay staff radyo an? Bon. Pale monchè, alèz monchè, se gason a gason monchè. Mete w alèz monchè. M bege, m bege. Ou bege? Enben, ok. Si w bege, ban m pale pou ou. Pale pou ou? Wi. Ok. M ap di a staff radyo an, kontinye travay, m swete ke yo jwenn sponsor pandan ane 2023 pou yo vin pi move toujou. Wi. Ok, m pale pou ou. Ok, toutalè w pral jwenn minit sou telefòn ou. Wi. Pa gen danje. E se sou nimewo sa a? Wi. Enben pa gen danje frè m. Mèsi pou patisipasyon w. Ok, mèsi. Bon bagay, anfòm. Yeah. La chanson en dernier est fraîchement sortie de Guy Wewe et puis Kiko Lyrics. Maintenant, Guy Wewe pa gon sèl chapo non la. Guy Wewe se animatè, Guy Wewe se chantè. Kounye a ou pa ka pale ak Guy Wewe ou pa mete chantè a. Si w pa mete chantè a, Guy Wewe ap fache avè w. Depi w wè w pa mete chantè a, madam, mesye, Guy Wewe ap fache avè w. Pierre, kite m salye tout moun Payan ki konekte show an, se yon plezi. Payan e pa nan Nip? M kwè sa wi, Payan se nan Nip, hein? A twa kavalye diferan, ou sanble yon moun ki cool, ki popilè. Tanpri danse avè l tou. Une autre personne, bonjour. Allô, bonjour. Allô, bonjour. Oui, allô, bonjour. Allô, bonjour. Ah bon. Allô? Oui, bonjour. Allô? Allô? Oui, bonjour. Allô, bonjour. Oui, sa k ap fèt, zanmi m? Allô? Sa k ap fèt, sanble se telefòn nan li. Allô? L ap tande. Allô, bonjour. Allô, allô? Ban m voye w ale, w a rele ankò. Ok. W a rele ankò, ok? Hello Cash, Bamboo Beach. Hello. Une autre personne en ligne, bonjour. Bonjour. Allô, bonjour. Allô? Alo, bonjou. Ay, sa k ap pase la? Se pa pwoblèm pa nou non, paske nou menm nou byen pase la. Wi, bonjou. Fon ti pale pi fò, zanmi m. Alo. Wi, bonjou. Bonjou. Kote w branche radyo an? Alo, bonjou. Wi, mwen tande w, zanmi m, m tande w. Alo? Alo. Wi, mwen tande w. Kote w branche radyo a? Ta sanble gon pwoblèm teknik. Non, se bò kote pa w. Paske m tande w byen la. Alo? Se bò kote w pwoblèm teknik la ye. Men bò kote pa nou, sa va byen. Ok. Nou pran nimewo a, se 34 22. Èske sa e Natcom? 34 se Digicel, wi. E 43 k Natcom. Atansyon. Ah, fò pa melanje bagay yo wi. Fò pa melanje bagay yo wi, papa. E n ap di moun yo, ta sanble ke sou menm telefòn moun yo ap tande emisyon an, se sou li yo rele ankò. Sa konn bay ti pwoblèm. Men bò kote pa nou, sa va byen, oke? Bò kote pa nou, tout va byen. Oke? Ou sanble yon moun ki cool, ki popilè. Tanpri danse avè m tou, avan w ale. Sa t ap fè m gran plezi. Non, non, m pa twò prese. Se konnya m vin reyalize ke w se yon imen pami nou. Mwen wè w leve w pran danse. Mwen tande w pale kreyòl e mwen wè w gentan sou twa won ak twa kavalye diferan. Ou sanble yon moun ki cool, ki popilè. Tanpri danse avè m tou. Alo, alo? Alo, bonjou? Alo, bonjou? Alo, bonjou? Ah, moun sa bay pwoblèm vre, mesye! Oh, Guy Wewe di tanpri danse avè m tou. Ok. M pral fè yon bagay pou li la. Alo, bonjou, alo? Wi, sa k ap fèt? E, kote w branche nou la? Nou branche depi Debadaken. Debadaken. Ki mesaj pozitif w ap kite pou radyo an la, zanmi m? Ah, n ap pase la, n ap pase byen. E, n ap gade live lan la, k ap monte, mwen ap byen pase. W ap fè gwo gòl. Ok, gwo gòl wi. M swete ke staff la kenbe epi pou plis limyè. Ok. E, ok, ban m nimewo pou m mete minit lan pou ou, zanmi m. Se nimewo sa a. Nimewo sa a? Yeah. E, èske sa se Natcom? Digicel li ye. Oh, sorry man, paske se minit Natcom n ap bay. Tcheke yon nimewo Natcom pou n mete minit Natcom pou ou. Ebyen, ok. Ebyen, w a ba nou bri ankò? Ok, ou mèt kite yon mesaj pou nou ak nimewo a, n ap mete l pou ou. Ebyen, ok, dakò. Ok, zanmi m. Misye di m nou fè gwo gòl mèt pyè, sanble ke m choute a tou de pye m. E, èske cho nèg yo konsa, mesye? Nèg yo pa gen cho. Mwen tande w pale kreyòl e mwen wè w gentan sou twa won ak twa kavalye diferan. Ou sanble yon moun ki cool, ki popilè. Tanpri danse avè m tou avan w ale. Sa t ap fè m gran plezi. Alo, bonjou. Alo, alo? Alo? Wi, bonjou. Bonjou. Kòman w ye? N anfòm wi, e ou menm? Monchè, n anfòm. Ou ka santi ke n ap byen pase la. Yeah, w anfòm, w ap byen pase wi. Yes, thank you. Nan ki zòn ou branche radyo an la? Aken. Aken, o nivo centre-ville. Wè, centre-ville. Ok. Nimewo se 40 15 33 25? Egzakteman. Enben ok, n ap mete minit pou ou toutalè zanmi m. Bon travay zanmi m. Ok frè m, mèsi anpil, sa fè nou gran plezi. Yes. One love. Konnya m vin reyalize ke w se yon imen pami nou. Mwen wè w leve w pran danse. Mwen tande w pale kreyòl e mwen wè w gentan sou twa won ak twa kavalye diferan. Ou sanble yon moun ki cool, ki popilè. Tanpri danse avè m tou avan w ale. Sa t ap fè m gran plezi. Non, non, m pa twò prese. Nwit la long, fèt la fèk kòmanse. Danse avè m an dènye. Wè ti pati sa, m tèlman renmen l. Dènye won pou mwen. Yon ti danse sèlman, m ap mande w madanm. Oh Lord. Ou bèl, ou bèl, ou bèl, ou bèl. cho, mesye. M santi nèg yo ta mwen la. Misye bay menm nimewo Digicel la ankò. Sa e Digicel wi menn. 34, sa se Digicel. 41 47 36 18. N ap mete minit telefòn pou tout super branche, kèlkeswa kote w branche radyo an. Se rele nou la, n ap mete minit sou telefòn ou. Ou p ap poze w de kesyon, bay, bay. Paske nou menm se bay n ap bay. Lè n ap bay, nou bay. Une autre personne, une autre personne en ligne. Bonjour, bienvenue à l'émission de ce matin. Bonjour. Allô, bonjour. Wi, bonjour. Kote w branche radyo an? Depuis la colline d'Aquin. Depuis la colline d'Aquin. Sa k ap fèt, zanmi m, ou anfòm? Ah, nou anfòm, nou poze, n ap swiv. Kòman w wè radyo a zòn Lakolin? Monchè, se pi gwo radyo ki te ka rive nan lokalite a. Sa w di m la? Bon bagay nèt. Redi l ankò. Monchè, se pi gwo radyo ki te ka rive nan lokalite a. Bon bagay. Ok, zanmi m, nimewo a se 33 52 65 50. Trè byen. Ou pral jwenn minit telefòn bòdè. Pa fatige w. Yes, sir. Radyo sa rele La Classe. Show sa rele Chanèl Konpa. Trè byen. Bon bagay. One love, man. Thank you. Se konnya m vin reyalize ke w se yon imen pami nou. Mwen wè w leve w pran danse. Mwen tande w pale kreyòl e mwen wè w gentan sou twa won ak twa kavalye diferan. Ou sanble yon moun ki cool, ki popilè. Tanpri danse avè m tou avan w ale. Sa t ap fè m gran plezi. Non, non, m pa twò prese. La non, fèt la fenk kòmanse. Alo, bonjou. Dènye won pou mwen, yon ti danse sèlman, m ap mande w madanm. Oh Lord. Ou bèl, ou bèl, ou bèl, se pa manti. Ou bèl, ou bèl, ou bèl, ah wi ou bèl, ou bèl, ou bèl. Très bon mariage de voix. Alo, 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 alo. Alo? Wi, alo? Alo? Wi, bonjou. I'm so sorry. Why? Pa gen pwoblèm pou moun ki rele kale a, n ap mete minit lan pou zanmi, ou pa bezwen enkyete w, n ap fè sa. Se radyo sa rele La Classe FM. Nou gen bwa dèyè bannann nou. PDG a di m sèmante 7 fwa 77 fwa la klas la pou yo rete yo wè w. Men radyo men cho. Tipi, jwe. Wewe, w ap byen pase. Ann danse an dènye, m ap Ann an dènye. Réserve-moi la dernière danse, lady. An dènye. Mwen pa mande w nimewo, pa menm bezwen di m kòman w rele. Moun sa se rele pou l rele. Pou ke m pa koze. N ap di a, nimewo an se, n ap di a 43 39 59 rele. Pa priye pou m ka rele w. Di talè mwen al dodo. Tanpri doudou. Hello Kiko. N ap fè l an dènye. Wawa, see you far. Ici c'est Kiko Lyrics qui chante. Mesye Alex ou gire wi mesye. Vwala, e trè bèl tèks, trè bon aranjman. E n ap di ke Guy Wewe, e antanke moun, Guy Wewe e vrèman enpresyone moun sou mizik sa. Guy Wewe e selon mwen menm, m wè Guy Wewe fè anpil efò e misye trè byen pase. Gen moun ki pral di wi, fò pa gen pa bagay pèsonèl ou avèk atis la, men avèk chantè a. Guy Wewe n'est plus animateur pour l'instant. Il est chanteur de préférence. Wi, jan n di a, Mèt Pierre, an nou kapab sèvi la e Gabriel Philippe depi Petyonvil, misye voye nimewo telefòn li la, misye di li gen difikilte pou l rele, nou kapab mete minit pa l la sou. Non, nou pa gen pwoblèm brother, se 41 44 67 95, se Gabriel Philippe depi Petyonvil. Pa gen pwoblèm brother, n ap sèvi w, n ap mete minit sou telefòn ou pou enjoy ou, pou fè ti bagay, pou rele boubout lan, pou rele fanmi an, paske ou vrèman enpòtan pou nou. Ok, fidèl oditè, oditris yo vrèman enpòtan pou nou. Yes, bien sûr, hein. 41 44 67 95. Vwala, sa n ka di de mizik sa, n kapab di se yon tèks, se yon mizik ki trè byen aranje, e pa gen dout ladsi. E Kiko, e pa gen dout sou kesyon Kiko an, paske Kiko se yon moun ki pase de prezantasyon e antanke pwodisè sur la scène musicale haïtienne. E Guy Wewe se youn nan animatè k ap byen fè l nan moman, k ap mennen nan moman an. Fò n di sa, Mèt Pyè, fò gen kouraj pou di sa. Paske gen anpil nèg ki pa gen kouraj pou se done a Seza sa k pou Seza a, epi bay Bondye sa k pou Bondye a. Ebyen, Guy Wewe se youn nan bèl animatè ke nou genyen nan milye an. Pa gen dout, wi, anpil moun la anba live lan ap felisite fason ke Guy Wewe depoze nan mizik lan. Guy Wewe pran nòt yo trè jis, li pa al fè yon bagay fòse ke li pa ka fè, li pran l nan nivo l. E Kiko tou antanke pwodisè, Kiko mete Guy Wewe nan Guy Wewe. Ok, li fè Guy Wewe chante an Guy Wewe, li mete Guy Wewe nan dimansyon Guy Wewe, e m p ap ba w manti, nèg yo byen depoze sou mizik lan, pa gen dout ladsi, e mwen menm, mwen dekrete la pèmanans e pou nou jwe mizik sa nan show an, e anplis vin jwenn Kiko, c'est un Aquinois authentique, nou dwe Kiko sa. Ok, nou dwe Kiko sa, fòk nou bay Kiko love lan. Madam, mesye, pa ezite rele, ban m gade lè lan, li 32 bòn minit aprè 11 è. Ou ka kontinye rele nan show an. Ou kapab konpoze 41 47 36 18, jisteman, pou n kapab jwenn minit telefòn. Men se minit Natcom n ap bay. M panse ke PDG an pral panse nan lòt jou oubyen lòt sponsor ki deside e patwone show an la, ou kapab bay minit telefòn tou. Men m ta swete nan pwochèn emisyon, nou ta jwenn de moun ki bay minit Digicel. Nou kòmanse avèk Natcom nan. Se pa yon pwomosyon n ap fè pou Natcom paske yo pa peye nou pou sa. Men nou fè l de fason pou nou kapab rete konekte avèk fidèl oditè, oditris ki branche show sa dans des zones différentes. Alo, bonjou. Alo? Wi, bonjou. Fon ti ekate w de reseptè ke w ap tande show an. Silvouplè, fè sa pou nou. Oubyen bese volim nan. Ok, ou anfòm la. Bonjou. Yeah, bonjou. Sa k ap fèt, frè m? Kote w branche radyo an? Mwen branche radyo an nan centre-ville d'Aquin la, baz. O nivo centre-ville d'Aquin. Nimewo telefòn ou? Sa ke m rele w la. Ok, 32 e 72 e 48 06, pa vre?